E fanatik e maji blan gratis yo, kòman nou ye? E men towo a, men towo gonde a. E nou salye tout moun ki sou chanèl la, sa fè byen lontan nou pa tande mwen, te gen ti pwoblèm nou t ap eseye jere. Se sa ki koz nou pa tande mwen. E m konnen nou te swaf mwen anpil. E kòman nou ye? Bonjou, bonswa, yon lòt fwa. Jodi a, nou antre lakay ou avèk yon videyo tout moun ap mande nou. Kòman lè yon èlmi w yon kote, oubyen lè yon èlmi w voye w, voye yon moun al ba w pwazon. Kòman si gen yon fèt yon kote, gen yon gradyasyon, yon aktivite, ou gen yon èlmi w la, ou di w pè manje, ou pè bwè. Apre jodi a, retire sa nan tèt ou. Maji blan pote solisyon an pou ou. Solisyon an se kisa li ye? Kòman pou pa pran nan pwazon. Kòman pou pa pran nan pwazon, nan bwason. Nan bwason alkolize, nan dlo, nan diven, nan nenpòt sa l te ye a, depi se bwason li ye, nan kleren. Kòman pou enpeche pou pa pran pwazon nan bwason yon zanmi voye al touye w. Ebyen jodi a nou pral ba w li trè fasil. Èske pou m pa pran nan pwazon m oblije, ou oblije vin lakay mwen, oubyen peye machin vin Baradè pou m fè leson pou ou 750 dola? Non. Pou achte medikaman pou 1000 oubyen 2000 dola? Non. Ebyen a yon ti megabay, jodi a n ap montre w kòman pou pa pran nan pwazon. Se kòman w ap fè. Pou pa pran nan pwazon w ap bezwen yon grenn sitwon senpleman. Anyen ankò. Yon grenn sitwon. Anyen ankò. Sitwon sa a, nou pral di w kòman w ap itilize l wadèvè kote w ye pou pa pran nan pwazon. Men ou menm ki fèk rive sou chanèl sa a, ann moutre w kòman pou abòne avèk chanèl la pou pa rate okenn videyo n ap lage yo. Ann pran poz la, n ap moutre w kòman pou abòne e avèk chanèl la. Men kòman pou abòne ak chanèl la. E ankò yon fwa, e nou tounen. E nou tounen apre poz la. M espere ke ou abòne, ou pataje, ou like, ou kòmante. Enben jodi a, men resèt la. Kòman pou pa pran nan pwazon avèk yon grenn sitwon. Osi senp ke sa. Videyo sa, m espere ou pataje l, ou kòmante l, ou like li. Ok. Jis pou nou ka grandi kominote a. Mezanmi, tout moun k ap rele m, ki ekri m yo. Si m ta ba nou wè telefòn sa, men adye podyab. M konnen gen nan nou k ap fache, k ap di vye kòmantè, ki pral di m, o, m ap rele w, m ekri w, ou pa janm reponn. Men e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Poutan gen moun m reponn wi. Tout moun gen chans yo. Ou gen dwa voye yon mesaj pandan m ap li la, yon apèl moute. Pandan yon apèl moute la, moute sou WhatsApp, epi yon lòt apèl lokal nòmal, san se pa sou WhatsApp, pase l voye w ale. Epi jiskaske tèt mwen vin brouye, m bliye sa w te di m. Men e pa fòt mwen. Pran ti pasyans. M wè m a 5027 mesaj. Men nan li nan li, jodi a m vin rive a 1342, yon bagay konsa. M vin arive atenn mwen. Men m poko janm ka fin li tout mesaj. Pran ti pasyans, mezanmi. Ebyen, san pli tade, men kòman pou pa pran nan pwazon. Pou fi yo, ou te pran mari yon moun. Ou konnen moun sa, li rayi w, li di fòk se nan pwazon l touye w. Men l pa gen kote pou l ka touye w ankò. Li veye gè lè gen yon gradyasyon, lè gen yon antèman, lè gen yon fèt yon kote. Ebyen, se nan bwason yo pral ba w la, moun k ap ba w la, se ladan l pral touye w. Jenn gason k ap bwè kleren, k ap mache nan vèy ka moun. Chili, Brezil, Sendomeng, Ayiti. Men resèt nou an, kòman pou pa pran nan pwazon. Men kisa w ap fè. Pou gason yo, w ap itilize l nan pòch ou. Pou fi yo, w ap itilize l nan valiz ou. W ap sot lakay ou. Depi lakay ou, w ap pran yon grenn sitwon. W ap koupe l. Ok, la ou wè m koupe l, m pa fin koupe l nèt, nou wè kòman l ye. M koupe l konsa. Medam yo, mete l nan valiz nou. Sa p ap fè valiz la pouri. Ay m konn nou gen nou ki stipid, lè n ap mache se dwèt gaye konsa. Sa vle di bagay sa l pa ka touche swadizan. Men depi lanmò pase pran nou, se ti souf la ki enpòtan. Se pa anyen ankò. Depi lanmò pase pran nou, nou kou kaka. E men, pou fi yo, l ap nan valiz ou, konsa. Gason yo, l ka nan pòch ou. Pa benyen pè. Si w rive yon kote, gon èlmi w la, ou pa vle bwè anyen, men w sispèk yo ka touye w, pa pè. M espere yon moun fè l, epi apre sa, ou vin temwanye. Ok, si m rive yon kote, yo sèvi m, pa egzanp, mwen rele maji blan gratis. Mesye maji blan gratis, men non ti bwason, e yo voye pou ou, ou ka pran l pou nou. M di mèsi madam, m pran l, m mete l la. Epi kisa m fè? Sa se bwason yo ban m nan. Kremas la, kèlkeswa sa l ye a. Men li men l nan vè a la. Kounye a ou menm ki fi, w ap foure men nan valiz ou avèk. Videyo m ap fè yo apèl wi. E ou menm ki fi, e talè mezanmi. Ou menm ki fi k ap mache avè l nan valiz ou, gason yo nan pòch ou, w ap pran ti dwèt, gen le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire et l'auriculaire. W ap pran l'auriculaire a, w foure l. Ou peze l, gade byen. Peze l. Wè, la, dwèt mwen plen ji sitwon an. M ap foure l nan zòrèy goch mwen. Ok, la m fin foure l nan zòrèy goch mwen. Kounye a la, pandan m fin foure l nan zòrèy goch mwen, m ale, m pran bwason. Konprann? W ap fè l avèk ti dwèt dwat la. E pa goch la, dwat la. Ok, ban m moutre nou pou pi fasil pou nou ka konprann. Men, nou wè. Men. Epi m ale m foure l nan zòrèy dwat mwen. Epi kounye a m pral bwè bwason m. Men, pandan m ap bwè bwason an, m ap bat pou ti dwèt m sot foure nan zòrèy m an ki gen ji sitwon an tonbe anndan vè a. Ok, nou wè? M panse nou wè. Ok? Nou wè? La pa gen moun ki ka gen kontwòl mwen. Ok? La m kite l tranpe. Imedyatman, ti dwèt sa ki gen ji zoranj, ji sitwon an, m sot foure nan zòrèy mwen an, ap tranpe ladan. Depi l gon pwazon ladan, vè a ap eklate boww! Sou tab la. Men, si se pa pwazon l gen ladan, se yon lòt bagay ki pou deranje w, w ap wè sa k nan, oubyen bwason an ap bouyi, l ap moute, l ap fè kim, kòmsi l gon koulèv ladan k ap vire anndan vè a. Ou menm ou p ap bwè l. Men, imedyatman ou fin fè sa, ou fin prije dwèt ou nan zorèy lan la konsa, nan sitwon an, eskize m, epi w foure l la, ou wè li pa eklate, bwè l a kè poze. Ou p ap gen anyen. Men depi w wè l eklate, vè a eklate imedyatman, sèke li gen yon pwazon ladan. Ok, jenn gason, jenn fanm, m espere nou byen fè l, nou konprann sa m vle di a. Ou pa bezwen al nan depanse kòb ou, moute desann pou w pa pran nan pwazon. Men resèt la, yon grenn sitwon senpleman. Ou pral nan yon vèy, ou pral nan yon antèman, mache avè l nan pòch ou, mache avè l nan valiz ou. M annik mete ti dwèt sa, epi m pa gen moun k ap gen kontwòl ou. M tranpe l ladan. Ok? La m tranpe l ladan, pa gen moun k ap gen kontwòl mwen. Depi l gon pwazon ladan, vè a fè bwè bow! Wè l eklate. Espri yo la, se nou k pa mete yo, pa ba yo valè. Sa se maji blan li ye, li pa maji nwa. Ok? M espere nou konprann. Abòne, pataje, like. Mèsi, se te Maji Blan Gratis.